m rad sa. Jodi a la cheri 14 fevriye bebe. Tan tann m ap tann la. M p ap pran ni kantik ni priyè nan men l cheri. Antouka, m pral fè madanm mwen, kè madanm mwen kontan la. M pral ba l yon ti flè la. M pral fè l konnen gen jènjan nan peyi an tou. Chokola gen lavant wi papa. N ap vann, n ap vann, n ap vann. E sa, nou pa pral travay menm. Kòb k ap fèt? Jounen mason nou pa ladann. Chokola, chokola pou vann. Li tèlman gen lavant. Wè, nou pa fè diskisyon pou kòb la non. L ap separe pou W ap vann, m ap touche. Wi, ti di gra la. Konsa n ap fè, nou pa vann nèt. Jodi a 14 fevriye, moun pa ka pa achte chokola menm. E mwen ki amourez yo ye. Ah, e vre n ap pase la, n ap vann wi. N ap vann chokola monchè. Chokola, chokola. Konnen moun yo. Oh, kiyès sa? Oh. Kòman ou cheri? Baby. Kòman ou ye? Mwen byen cheri. Ou te manje cheri? M fè sa. Non, mete m chita la tann. An pasan bebe, ou bèl wi cheri. Ou konnen, ou sou kè m bèl. W ap pase mawon nan tèt mwen. M te pote yon bagay pou ou cheri. Kisa bebe? Yon sipriz bebe. An pasan koulè mawon cheri. Ou vle w ap fèmen zye m? Non, w pa fèmen zye w. Ok. E sa k sipriz la? Sa w ban mwen an, 14 fevriye, tout zanmi m yo pral montre m chokola mari yo ba ou. E sa w ban mwen? Men cheri, poukisa w fè sa cheri? Mwen pa bezwen sa. E 14 fevriye. Men il s'agit de lanmou m gen pou ou. N ap tèlman fè kòb, w ap wè. Vann n ap vann. Ale. Ey, talè, talè. Gade de moun nan lè a men. Kèt. Misye fin damou nèt wi papa. Li damou epi. Se kòb la fèt, se kòb la fèt. Wi monchè. Li damou epi li p ap achte chokola men. So be, se moun konsa w te ye la menm. Kòman moun konsa m te ye la? Non man. Chokola, Sa w ban m la? Chokola. Oh, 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 gwo diskisyon la, 14 fevriye. Chokola, chokola. Nou vin anmède moun la men. Nou vin anmède moun la. W ap achte chokola bay fanm nan, w ap achte chokola bay fanm nan. Chokola pa vann chè, 500 goud ti pake a. M tande, m tande m. Gwo jodi 14 fevriye monchè men. Fò achte chokola bay fanm nan. Oh, nan diskisyon men, nou pa ka fè konsa, pa fè konsa. Ou vin pran pitit la, se sa k pral pase la. Jodi a la, Men mesye, ba nou chokola, ba nou chokola. Oubyen kòman w ap pran chokola? Mwen peye. Men, mi chokola, al mete do, al mete do, pil moun al, mete lage pye nou, lage pye nou. Ale, sa k pase menm? Kòman se fè lage li? It's summertime. Yo, nigga se vibe m ap vibe men m pa konn doulè moun. E lè m ap shine men m pa konn koulè moun. Lage m. Baby, m pa renmen sa non cheri. Bon, w ap fè m konfyans pou m ap di sa men. Baby, m t ap gad si w renmen m, aprè sa tou cheri, w achte yon bagay ou pa menm konn sa l ye. E pa chokola w te bezwen? E pa m achte chokola pou ou? Men se bon sa chokola l ye, pou sèt li pou wè. Oh! Baby, Bay pou kafe. Cheri. Baba.